Paske kòb wi li avè m, fò m degaje m pou m fè tout mwayen posib wi pou m ba misye kòb sa paske misye te pale avè m semèn ki pase a. Fò m fè tout sa posib wi pou m ba misye kòb la. M pa konn kote kòb sa ap sòti la non. Sa e pa vòlè ti chofè a k ap vin la? M pa kwè e lakay mwen ap vini. E kiyès ki ta dwe moute yo kay mwen? Misye? Poze w, poze w, poze w, ti blan, poze w. Non, poze w, poze w. Ale, m nan sa m la, poze w. Poze w. Poze w. Ajenou ou p ap peye m. Ki moun ki moute ti nèg fou sa lakay? Fèmen dan w, ou p ap peye m. Koko, konsa yo leve w? Mete ajenou, w ap peye m, ou p ap peye m, pou kisa m pou m ka jwenn lajan m la, paske li p ap bon pou ou. Ou wè la misye twòp, twòp pase pran m vle pase pran m vle. Konsa yo leve w? E konsa yo moute w pa t ap moun tou? Ou wè? Ou tande ke, ou tande de kaka? Sou kòb mwen w ap vin make m dega, ajenou. Non, ou sipoze aprann pale avèk moun. Ajenè sou kòb mwen ap vin make. Ajenè nèg la pale avèw. Nèg la ou dwe lontan menn. Ajenè fè m bay m rache dan wi. Pa rekonèt ou. Ou pa rekonèt mwen men paske li mete m nan plan pou m te ka aji pou li. Non, ou sipoze tande sa k ap pale avan ou reyaji tande ok. M ap aprann pale ak moun, lè w kale kòb mwen, lè w kale m kòb mwen di nan mouda w la, pale cho pou m kale frè m, pale cho. Abi Oh ami ok pa gen pwoblèm. Kòm mwen e konsa pa, kòm mwen e konsa pa on leve, mwen tou mache ak on ti delekan pa menm ka respekte m konn ki mwen pou. Misye fè eleve m wi menn. Antoulèka pou m retire w nan kòlèt mwen avèk tout ti vòlè sa m wè w mache a. Tout pa anpil, ti kout pwen misye. Kiyès ki vòlè a? Ti kout pwen misye. Eh gon jan pou kontwole w frè m. Demen si Dye vle pase vin touche kòb ou a. Gon jan pou pale ak moun frè m. Ki lè w ban m kòb la? Demen si Dye vle pase vin touche lajan w lan. Pou m retire w nan kòlè mwen pase m on ti sou moun ou ye ou pa respekte. Kounya, kounya m ap pale monchè. Ou pa konn kòman pou pale ak moun. Kounya m ap pale. Mesye la kilè? Antoulèka Pa ban m la menm, pa bay moun la menm. Demen si Dye vle pase bonè. Bonè a 8 è di maten m ap la wi. Demen si se dènye jou wi frè pa m. Poze w, poze w, a 8 è di maten m ap la wi. Pase vin touche kòb ou a pou m retire w nan kòlè mwen. Pase. Anben, anben ok, dise m ap vini. Dise m ap vini. Pa met men nan pòch mwen, pase. Men fè m konnen ou pa gen kòb la nan mouda w la. Pase vin touche l demen si Dye vle ok. E kite devan pòt mwen lakay mwen an mwen silvouplè. Si misye pa ba ou l demen, si misye pa ba ou l demen, ti chofè. Dise dènye chans. Dise dènye chans. Ou wè si. Silvouplè pran wout la. Demen si Dye vle w a pase vin touche kòb ou a. Kòm ou di m de ti kout anal. Wi, kite la pou mwen silvouplè. Bann ti vòlò. Vakabon sal sa yo mesye kiyès ki moutre yo vin fè bri devan pòt la. Cheri, e pa de ti mesye vakabon sa yo te wè la. Misye ki te mete yon jou travay ansanm avè m, sa vle di misye potko vin touche kòb la, epi jodi a mwen ekri l vin fè l al vin dèyè lajan kòb li. Men sa w fè avèk kòb? Ou pa bay kòb anndan kay la, sa w fè avèk? Bon cheri, bèl kòm m di misye demen si Dye vle pou l pase vin touche kòb la. Kote w ap jwenn li pou ba li? Non, demen si Dye vle misye ap pase l ap jwenn. W ap mennen yo vin fè bri devan pòt la? Epi w pa menm bay kòb anndan, w pa ret anndan, ki kote w pral jwenn li pou ba li? Cheri, m panse de e pa bri y ap vin fè, se kòb la y ap vin chèche, m panse ou pa bezwen pale anpil, ou mèt al repoze w, ok? Anben, ok. Kèt mesye, sa demwazèl sa enmède m sou telefòn sa konsa? M pa ba l bo, l ap pede rele m, m pa pran apèl li, li ekri m m pa fè l repons, tan l enmède m, l enmède m toujou. Ooh mezanmi oh gade kisa Naldo fèm mezanmi Naldo jwenn map pale avèk eleman li vini li jwenn map pale a Peter l parèt kò li kounya l fè Peter ale kounya gade depi avanyè map rele Peter Peter pa janm pran apèl mwen li refize apèl mwen kounya m pa konn kisa m pral fè m pral eseye rele misye mwen m pa konnen si l pran apèl la ok l pa pran l map pran map pase yon lòt aksyon wi la. Kèt sa demwazèl sa mède m konsa mesye. Alo. Wi alo bonjou Peter. Kijan w ye? Men Peter poukisa w fè m tout sa menm? Poukisa chak lè m rele w ou refize apèl mwen? Poukisa? M rele w nenpòt 5 fwa ou refize apèl mwen Peter. Men Clarissa, sa w gen ou rele m konsa? Madanm mwen te bò kote m nan, m pa ka pran apèl ou. Sorry chérie, ok? Tèt chaje. Ebyen, ban m di w Peter, kòm m pa vle deranje w twòp, èske nou ka wè kote nou konn abitye wè a? Men ok, tande. Si m ap ka vini, m ap fè w konnen. Ok? M tounen di w sa ankò, madanm mwen te bò kote m nan. Ale, bye. Dakò. Ebyen ok chouchou. Bye. A plus tard chéri. Dakò. Pa rele m non, mwen k ap rele w. Bye. Chéri. Chéri. Gad bon chéri. Wow, wow. Pou soti. Vrèman kout chéri. Chita bò kote. Ça va bébé? Wi, sa va. Ok. Sa w ap regle la? M just chita m trankil. Ou si? Si. Bebe, kòmsi lè m te anndan, m te tande w t ap pale nan telefòn. Ah bebe, pa enkyete w. Ou si? Se pa anyen, jis. E pa t yon moun ou t ap pale? Non, jis ou konnen, fonksyonman travay mwen bebe. Genlè zòrèy mwen mal ban mwen. Cheri, ou pa pral travay jodi a? Non, finalman m poko prale. Cheri, m vle di w yon bagay. Semèn sa a, m remake ou manyen telefòn nan plis ke mwen. Vrèman? Sa k fè w di sa? Oh, ou leve maten, anvan w al travay, fò w manyen telefòn nan. Anvan w vin dòmi, m gen dwa al kouche, ou menm ou chita nan salon an la, telefòn nan men w. Sa w ap regle konsa? Bebe, m sou sa, m di sa toujou. Ou pa bezwen enkyete w, bebe. Non, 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 cheri, paske ou pa ka nan kay avè m pou w manyen telefòn nan plis pase m. Bebe, se pa anyen, cheri. M di w sa deja. Kòman ke se pa anyen? Se jis fonksyonman travay mwen, bebe. Ou konnen, Sèl bagay m ap di w, ou konnen tou manti pa fè. Sa w ap mennen an, m ap konnen l kanmenm. Se fonksyonman travay mwen, bebe, pa enkyete w, cheri, ok? M ta swete sa. M ta swete sa. Ebyen, m ap antre, wi, cheri, m Ok, cheri. Fè m konfyans. Non, m ta swete sa, cheri. Kèt, kounya sa m ta fè? Ti dam sa ap pede ekri m, ap pede rele m, bon, sa m ta di? Ok, bon m di manzè al tann mwen lòt bò a pou m ka vini kounya. Cheri! Wi? Ou may wè anndan mwen silvouplè? Oh, w ap sòti ankò? Di m w ap sòti cheri. Wi, gen yon disip de travay ki rele m la, m al gade m wè sa l ap di m. Ok. M ap rive kote l. Ok, kanpe non cheri. M ap fè w favè, ban m mete l pou ou. Cheri, ou si se. Se konsi m ka ba w manti? Wi monchè. Èske w panse m ka ba w manti? Oh non, m konfye nan w cheri. Men yon sèl bagay m di w tou manti pa fon. Gade kijan w byen mare sou mwen. Paske m renmen mare. M pa ta renmen pèdi w. Ah, sa k fè m di w. Ok. Fè m konfyans. Ok. Ok cheri. Mèsi. Ok. Ok. Salut. Pòte w byen nan lari an. Bòn jounen. Ok cheri. Yo kò, sak genyen menm? Ay pa nou menn. Poze monchè menn. Monchè nou pa wè menm vre non menn. Depi lè w fin ranje laptop la pou mwen an patnè m menn. Yo, m pa konnen menn. M panse fache w fache ansanm avè m paske m te di sa w la bèl la menn paske m wè w te di m ap ekri m, ou pa ekri m, ou pa rele m menn, ou pa pase nan baz, sa k pase? Oh! Ah monchè Flako monchè. Ah pa gen zanmi vre monchè. An poutèt ou vin lakay la ou wè ou di sè m lan bèl la poutèt sa m pral fache. Ah monchè pa fè sa monchè ou se patnè m menn. Patwon ap di sa la papa, m vin la avè w, m vin pa m vin la, m pa nan pran nenpòt tan ansanm avè w, ann kite dosye sa menn, ann al chita la kolòn. Yo, ou konnen menn m pa t janm wè w nan baz menn pou m te di w ke m te bo sou ti fanm nan menn. Di la m t ap pale w la menn, m bo sou manzè. Ou bo sou manzè? Ah non, m ba w respè monchè. Lakay li. Ah Flako ou trèt monchè. Wan tout bagay sa pase menn ou pa rele m pou di m sa k tonbe menn. Kolòn m pa t wè w, m pa wè w. Yo bon m menm al lakay li menm. Li ap viv a yon zanmi l, li menm prezante m zanmi an menm. Bon m te gentan pral deyò pou m mennen w nan baz la pou w ka al wè zanmi an. Oh! Ah monchè Flako monchè. Manzè bèl menn. Oh! Manzè gen mwayen menn. Lòt zanmi an monchè, m pa konnen men lòt zanmi an byen pase kolòn bèl ti fanm. Bèl timoun. Ayayay, depi w di monchè menn. Monchè, si se pou bèl baz, manzè bèl kolòn men pwoblèm nan kolòn, manzè chaje tatou menn, manzè sanble yon moun lari. Men antoulèka, si m al lòtbò m ap mennen w kolòn, ou ka jete yon vye dlo kanmenm wi frè. Oh, ah, depi w di monchè, a lari monchè, bon e yo n bezwen monchè, w ap di konsa. Bon, a degaje w mwen m gen pou m gen randevou ak ti fanm nan pou m al lòtbò lakay li a menn m ap mennen w. Ou serye menn? Kilè w prale? Monchè, jodi ki jou? M kwè jodi a mèkredi, dimanch se n ta sipoze ale. Ah, ah, ou fin pale, monchè. E moto a, menn? Nou pral ansanm, nou prale nou de sou moto a, monchè. Ou fin pale, monchè, menn. Yo, Flako, ban m di w patnè m, menn. Pandan sa ou fin di m sa, menn. Avan m fè w kòve, wi, menn. Sa k pase? Yo, fanm p ap janm sispann fin manje lajan m, monchè. Wè patnè m ou ye, m di w sa, pa fè moun mwen non, menn. Non, paske ou te esplike m yon fanm te manje lajan w. Pa di m ou tounen ba yon lòt ankò. Ah, baz, wè m di w sa, menn. Manman m ki voye yon kòb pou mwen, menn, pou m al nan kou gita. Ah, monchè, baz. Ou bay kòb la? Baz, gon ti dam ki di m li gon pwoblèm, baz. Men ti dam nan te kòmsi li mande m nimewo telefòn li. Men kòmsi li jis ban m nimewo telefòn nan epi m kòmanse ap ekri avè l. Fanm gentan ap mande m lajan monchè. Li di m pou m prete l 1000 goud. Monchè genlè yo pa renmen fanm tèt ou, yo renmen manje lajan twòp. Men m gen 200 dola ameriken nan men m al rale l devan fanm lan. Fanm lan pran kòb la nan men m monchè. Chache fanm lan m janm wè l baz. M ale frè m. Yo, wè ou menm, m gen pou pa nan baz avè w, m ale. Non Flako. M ale. Yo, shit man. Yo, sa k te pase m ta di Flako bagay sa la menn? M fin di m p ap di bagay. Shit man. E, si Robinson konn bagay sa, m cho. Sa m pral di King lan la Bondye? Sa m pral di Kenson? Tonnè boule m bay, kot manzè m ap jwenn manzè monchè. Ah! Nèg ki rele Kòsmòs sa menn tèlman mawozo menn. Nèg la menn avan yè l al ba l yon kòb li rele m li di sa m di Kòsmòs ou pat sipoze bay kòb la. Men jodi a ankò l tounen bay yon kòb la vin rakonte m. M kraze bal sou nèg la monchè. Dat m pa wè matant mwen, m ap kontan wè l jodi a. Mezanmi, dat m fin la m pa janm al wè fi a, l ap di m jete l wi. Antouka, m fè apeti. Antouka, m wè pati. Tati cheri kòman w ye? Mwen anfòm wi bebe, kòman w santi w menm? M kontan sa, m anfòm wi. M tèlman pa t ka tann pou m te vin wè w. Pitit mwen. Depi lè m vini an m prèske pa pran lari, e sa k fè m pa t gentan vin wè w. Cheri m byen kontan wi dèske w te vin wè m. Mwen menm tou wi Tati, m vrèman kontan wè w. Kot mesye a menm? Ah, nèg sa pa chita lakay. Oh, ou pa bezwen di m li. Nèg sa si w bezwen l se lannuit, maten, byen bonè, aprè sa w pa wè l. Ok, men Tati m p ap rete non, m te tèlman anvi wè w, m panse m ap vin wè w pou n fè plis tan, dakò cheri? M kontan wè w anpil wi. Mèsi anpil, m wè w byen bèl. Ebyen dakò Tati cheri. N ap pale. Ok cheri. Dakò. Mezanmi pou dat m pa wè tifi a gade kijan tifi a vin bèl li gwo hehey men m pat konn si l tap vin la si m te konn l tap vin la m tap kite yon bagay pou li humm m pap fè anyen la non pou m al dèyè telefòn nan m rele vye malere a. Kounya Nayou? Bonswa pat la. Hey, hey, Ou fèmen kò anndan. Kòman w ye? Kòman w ye madanm? Pa janm wè w. Dat m pa wè w. Chita. Ok. Bon, m wè w byen fre wi pitit. Wi, jan w wè m fre a, e gen kote m pa prale. Depi m leve, chita nan kay, si m pa al lekòl, freo sa pa kite m fè wonn pòt. Ok, ti figi w tris konsa menm. Pitit, jan m ap viv la se pa t vi sa manman m te montre m. Lè m sot lakay ou a pitit, e pa de kou Kenson pa ban mwen non. Kisa? Poukisa la menm? Sa k pase menm? Sa w fè l? Jan w wè m di w la pitit. M pa konprann freo menm non, m pa konn si yon jalouzi ki egzajere konsa. Ebyen kisa w fè l cheri paske l pa ka ba w kou san w pa fè l anyen. Franchman. Antoulèka pitit, ou konn sa m ap di w, kale je w tande, paske w pa timoun piti ankò. Pa la tout bagay pou l ap veye w, veye w, veye w, oh oh ki bagay sa? Pitit, si Cosmos te menm jan a nèg sa nan kay sa, m t ap gentan mouri. Se paske Cosmos pi tolere m, e sa k fè m la toujou, pitit. E nan sa w ye la? E sa k fè m pa pi mèg ke jan w wè m ye a wi. Ok, men sa pa ka grav, pitit. Ebyen, ban m di w, pitit. Enben, avè l ou pral rete? Sa k konnen, pitit? Ban m di w, pitit, ou pa di m anyen semèn sa a, non. Ou gen mennaj? Sa w ap di konsa, pitit Rosie? Kòman m ka fè mennaj nan kay sa? M ap pale nan telefòn, fòk Kenson konnen ak kiyès m ap pale. Piyay w ap bay. Bon, se jan lè m ap pale ansanm avè w, li te menm pran telefòn nan nan men m. Kisa? Jan w tande a, pitit. Ou mele. M p ap rete non, paske mari m p ap konn si m t ap. Sa kontan wè w wi, pitit. Ebyen, ale non, cheri. Rele sou kò w wi, m di w, pitit. Pa koute moun yo k ap touye w non. Kèt. Bon depi dat manzè di m vin tann li la, li poko janm ka rive la toujou. Ah. Bon m pat menm sipoze vin la non, paske se sa k te fèt avan yè a la tou bon pa rapò avèk sa, bon m vin tann li la, l pa janm vini. Depi l pa vin la, m ale talè. M pa konprann ou mèt la. Ou wè avanyè, m te pote sitwayen plent pou anlè a. Jodi a m pa pote plent non. Sa k genyen? Ou pa bale m ap bale. Jodi a m pa pote plent jodi a. Si se wè m ap bale, w ap di w sesi sela. Ou pa wè m ap travay? Nan ki lòt fòk m te ap pale m la? Enben, fò m, lè w wè moun ap fè yon travay, fò w di eskiz an pito, moun nan ap kanpe pou ou. Se pa eskiz m vin mande w? Wi, ou sipoze mande. Men, oh, apa misye ban m zoklo? Oh, ou ban m zoklo? Bon, e mwen k konn sa m ta fè w. E paske m poko marye ki fè m pa fè w sa m ap fè w la. Men, pou pwochèn fwa, m ap pran w kanmenm. Pwochèn fwa, Bondye a fè m, m a gentan manje pou m fè sa m ap fè. M panse w bagay ou ta fè wi. Tout pale anpil sa, mwen m panse w bagay ou ta fè mwen menm. Anben, pa gen pwoblèm. Jou va, jou vyen. Bon, pasyans m kòmanse bout la wi. Nan yon ti tan ankò la depi l pa vini m ale. Dja, pa gen lechwa non. Ah, kèt mesye. Gade manzè vin fè m pèdi tan m la. Madanm mwen pa menm vle m vin la non papa. Ah, bon, ale m al ba madanm mwen love la men. Madanm mwen pi bon. Kiyès? Salut madame. Si w vle mouche, men Willy ap benyen anndan an, si w vle rantre wa rantre pou tann li. Shit man. Kiyès moun sa k ap rele m la? Oh, jan m te bezwen misye man. Sa k gen menm frè? Oh, a monchè m te byen bezwen w frè m. Ou konnen m toujou gen pawòl pou m di w monchè. A monchè nou pral pale monchè. Yo frè, sa k gen menm papa? Nèg anfòm men. Monchè, wi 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 wi. Men m te byen bezwen w tou. M te byen bezwen w paske m te gen m te rele w. Monchè, sa w konnen k pase? De ti nègès sa m t ap pale w la. Monchè, manzè ka frape w apa. Manzè ka frape menn. Ah monchè, kote w jwenn pawòl sa w di la menm? Ou tou gon stil fawouchè nan kò w menn, sa m pa renmen avè w la wi. Men w konnen m gon bann raje epi w ap pale bagay. Monchè baz m p ap ba w manti menn. E mwen k ap di w pa mande m kont. E kouri m fè ti manzè kouri anba kout manchèt menn. Kouri. Ou konn tande kouri? Sa w konn ti manzè di m brother? Ti manzè di m konsa monchè, e piti ou piti pa pitimi non. Bon sa pi bèl la ankò, manzè ban m 10,000 goud baz. 10,000 goud. Monchè, E sa m te gen pou m te di w, man. Antouka, m pral mennen patwon an ale, man. N ap pale pita, tande, brother. N ap pale pita. Non, m ap rele w, m ap rele w, m ap rele w. M ap rele w, m trankil, m ap rele w. Oh. Sony ki tout moun sa, mezanmi. Non, franchman, m sezi, wi. On bagay m ap chèche anlè, wi. M pa ka jwenn. E pa bann m tande Sony di l gen la. On bagay m ap chèche anlè, wi. M pa ka jwenn li. Poutan, menm devan je m nan la m ap maltrete l. M pa janm wè sa. Antouka, Sony, a nou de. E pa dat m chita la, mwen pa t ko vini. Li konn alèz avèk vye fanm li an menm. M pa ka prete tann li a konsa non. Fò fè sa cho wi. Ok. Ebyen cheri, m wè lè a rive la, m pral ale wi la. E vre wi, m te kite, m te prepare yon ti te kite pou ou wi. Ah ebyen ok. Kòm m wè Sony an la, m pa konn si l ap bwè nan men m. Ebyen eseye ba l. Bon madanm m pa vle non. Non men sa k pase Sony? Non, m te pran bagay maten deja. Maten an m te gentan pran ti bagay deja maten an. Alò, mwen gentan bay ase la deja. Mèsi anpil. Mèsi bokou. Kèt mesye, jodi a m ap fè manzè konn jòj. Gad vini l la menn, manzè anfòm. Ou kwè l pa ta tou swiv mwen la, m t ap, menm nan raje a m te jwenn li la, m t ap fè l peye kalòt la. Kèt mesye. Ayayay sa m pa wè yo. Men manzè ap pase. Kot mouchwa m? Kot mouchwa m mesye? Kèt mesye. Kote m lage mouchwa sa la? Tounen jan m te bezwen manzè la menm. Genlè mouchwa a tonbe. Sa m pral fè la? Bòkò a te di m yo pa bay de chans alafwa. Pou m pèdi kou sa la, si se lakay yon lòt bòkò pou m ale, pou m ale. Sa pou m fè la mesye? Kyèt! M santi m ta pran kout. M pa renmen sa k fèt la la. Tonnè! Wi! Ase fò m gen manzè kanmenm, kanmenm. Sa manzè fè m nan la, kalòt sa m fè 2 jou la, bò machann m ap fè m mal la, fò m fè l peye. M bezwen manzè la, m pral tounen nan mouda ti Jan la pou m konn sa misye fè mwen. Si misye pa vle fè yon bagay pou mwen, mwen pou m pase yon lòt kote. M pa nan tenten mwen menm. Si m pa bezwen manzè, fò m fè l peye kalòt sa. 5 dwèt li a k te leve nan, ki leve nan machwè m nan la. M gen m fè l peye l, lè m ap frape l, m ap site non kalòt yo, m ap di, site 5 dwèt yo, baton, lepous. M ap di tout nèt, m pa nan rans ansanm avè l la, m ap fè l respekte moun. Nèg nan Nò, manzè, manzè poko wè l, pral wè yon bagay. Yo pase anba tè pou m gen l. E wè la, lè m ap, lè m ap frape l, m gen pou m frape l, pou m frape l, pou m frape l, si se, si se m pa konn ki bagay pou m bwè, pou m pase yon jounen sou vant li. M ap fè l respekte moun. Sa k pase w a misye menm? Wè, depi avanyè m ap tann apèl misye. M pa janm ka wè bon mouton, bon mouton wè. Apèl misye m ap tann nan, wè m mete, m mete entènèt la. Wè m mete entènèt la pou, pou, pou m wè. Pou m wè m mete entènèt. Malkadi a pa janm rele m. Li pa janm rele m. Ah, ti chofè mwen menm, paske m ta pral pase a laksyon, ou pa dakò m pase a laksyon sou misye. Ti gout poze w, poze w. Kounye a ki plan w gen la pou misye? Ki plan? Esplike m ki plan pou misye. Poze w. Paske m bezwen lajan frè m, paske w mete m nan yon kou, m ta pral pase a laksyon, ou pa fè m fè misye anyen. Kounye a misye pran nou kòmsi pou timoun piti, l ap pase nou nan tenten. Ki plan w gen pou misye kounye a frè m? Ti gout, ou wè sa nou pral fè? M pa nan bagay sa frè m, m pa nan bagay sa mwen menm. Oh oh. Ou wè nou pral fè yon bagay la ti kout. Kòm misye wè i wè nou twò piti, n ap gen yon lòt patnè met nan baz la. Kounye a w ap pale egzakteman. Nèg demen ou lòt pantan. Paske misye e nan kaka, e nan kaka l ap pase nou la. Misye e fim misye ap fè nou avè nou konsa wi. Misye ap fè nou moute desann, ou pa wè misye fim l ap fè nou avè nou konsa. Tout plan nou pou misye, nou met zam bò bouda nou pou n al pran misye. Nou pral antre nan aksyon. Nou pral met, nou pral nan ou mèt fili mèt, ou mèt fili mèt pou nou fouye nan mounda nou. Lè m di nan mounda nou, e pa bagay ou pral fouye nan mounda ou vre non. M konnen frè m. Ou pral mete l bò kote w patalon w, bò patalon w tande. Kounye la pou n al sou aksyon pou misye, bay mwen depi avan misye ap fè nou fè fim. Bay mwen, mwen m pa ka fè fim. Mwen menm m gon bagay pou m peye, m antre nan yon ti tèt sòl la m bezwen peye, misye pa ka pa ban nou lajan an. Si w ap pase alaksyon, pase alaksyon fini, m pa ka nan yon misyon, misye ap fè m fè sesi, ap fè m fè sela, m gon bagay, m gon bagay m bezwen peye, m bezwen lajan frè m. M pa pale avè w deja? Nou pral gen yon lòt patnè pou n antre nan baz la. Pou nou fè fèt misye. Mouche ti kout. Patnè nou pral dèyè pou nou mete ansanm avè nou an. Tounen nou tounen nou tounen bò sa sanzave ki rele Ajenèl o Ajenèl o a m pa konnen. Si l pa ban nou kòb la, la n ap fè fèt li, n ap kidnape l. Kounye w pale paske m bezwen lajan mwen menm. Ou pre? Wi. Ou pre? Wi. Ou pre? Ou pre pou voye aksyon ale? Frè m se lajan m bezwen paske depi lè 3 jou gentan pase la m ap mande w kòb ou pa janm ka ban m lajan w ap di misye ap di w sesi misye ap di w sela paske w di w ap pase alaksyon nèg ou pral dèyè yo n ap kidnape misye n fini. Non paske mwen misye depi avan e fim l ap jwe avè nou. Frè m, ann al regle sa pou n gen regle la, paske fò m kidnape misye paske m bezwen lajan mwen menm. Ann al regle sa pou n gen regle la, tande frè m. A bon ok, an voye kò nou jere. Kèt menn, sa Peter fè m la menn? Apa Peter poko janm vin la? Genlè paske l wè m renmen l twòp wi ki fè l ap fè m tout sa. M kòmanse santi m about avè l. Ban m eseye rele l m wè. Èske w wè telefòn nan sone san repons? Bon m pa nan tenten a misye. Misye wè li wè m renmen l twòp pou m pa nan tenten avè l. Bon kounya m pral pase pa aksyon. M pa nan radòt avè l. Li kòmanse nève m. Ah ti chofè menn, ti chofè genlè ap blom paske ti chofè genlè jwenn kòb la li pa janm vle dim sa. Ah ti chofè pa moun pou sa, ti chofè te jwenn kòb la li tap jerem, ti chofè pa moun pou sa. Pason chak lè map koze yon ti fanm menn li pa janm vle reponn mwen, lap pede dim twò kout, map kwaze m kwaze youn la ankò map kanpe la m met gran may sou li pou m bo sou li la. Bonswa demwazèl. Eskize m wi si toutfwa m deranje w. Non pa m se Ti Kout. Wotè ou wè m ye a la. Ok, pa gen pwoblèm non Ti Kout. Non pa m se. M pa konprann ou. E kite w pap kite. Non pa m se Jòb. Nayou, m pa konprann. M pa konprann. E kite w pap kite sou mwen? Kòman w fè soumoun konsa? Nayou, Nayou, kot ak, kot, kot ak sa w ap pale la Nayou? Hein? Kot ap sa w ap pale la? Ou pa, ou pa, ou pa wè sa se e, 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 rival mwen? Nayou, m pa konprann. Kot ap sa w ap pale la? E, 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 e pa w ap bese nivo m? Hein? Sa m ye pou ou? Epi, ki de mòd de langaj sa yo w ap pale konsa? Ah, Nayou. M konn sa m ap fè pou ou wi. M bouke pot freo plent pou ou, mwen konn sa m ap fè pou ou kounya. Nayou, w ap bese nivo m, w ap bese nivo m. Sa a, w ap bese nivo m. Sa m ye pou ou? Oh oh, w ap bese nivo m. Yo, ou wè m pa pale la. Yo papa, pa pale la tande menn. M wont pou ou wi baz. Lè m ap gade w pa sanble a nivo m wè w ye a. Demwazèl, yon lòt fwa. Ok, pa gen pwoblèm. Oh! Nayou! Ou wè la menn. Ti Fede a pa menm vle tande m menn. Ou wè ti Yonyon an pa konn kote se ti tenten an, ti sa menn, li pa konn kote l sòti menn. Ou wè nenpòt kote m jwenn ak misye m ap eklate tèt li. Mwen menm Jòb, e pa, ah, misye pa konn ak kiyès l ap pale. Mwen menm wi. Ou wè misye konnen l pa konnen m. Men l poko konn kiyès l ap monte. Sou fyèl mwen l ap monte. Oh, madanm, ou ta rantre? Ah, m pa nan bezwen. Kounye a, e soti m ap soti. Kounye a, ou bezwen? Mwen, ok, ban m detan. Naya, ou vin la, ou prezante m yon nèg. Ou di m se mennaj ou l ye. Pa bliye ke m te di w nèg sa s on ti vagabon l ye. Menm ke w te di m ou granmoun, ou fè chwa w vle. Men depi lè a, mwen wè li ou pa fè anyen nan kay la. Paske manje a e mwen menm, bwè a e mwen. Tout sa w bezwen e mwen. Men fò m ta wè yon chanjman. Lè w konn sèl grenn pwoblèm m gen avè w, m pa konnen sa k pase w, m pa konn sa w genyen. Depi avanyè lè ti gason an vin la, gon sèl pawòl w ap di m, i move moun. Èske w konn ti gason an? Ki kote w konnen l? Epi tou, kilè m te gen mennaj sa pou li te gentan ap ban m bagay pou m te gentan ap ede w nan sesi, nan sela sa? Kilè m te gen mennaj sa menm? Men Naya, lè w nan nesesite, ou pa pran moun pou bèl lanmou sèlman. Ou dwe pran yon moun ki ka ede w. Pa bliye ke. Sa se nan ou menm sa k te di w pa t ka ede m. Non, pa bliye ke m te di w ti vagabon sa p ap ka itil ou anyen. Ou pa gen pou gentan wè sa, Laura, konbyen tan m gen avè l? Kòm jan m wè w pale la, m santi e pou bèl lanmou w pran misye. M p ap ba w manti, si se konsa w ap fè l, m p ap aprann ta pou ou ankò. Dayè ou wè tout sakrifis m ap fè pou m bay tèt mwen, pou m fè yon ata de bagay pou tèt mwen. E sa fè m di w fò w pran yon moun ki ka ede w. Si se pou sa, m p ap pale avè w pou li ankò. Antouka, si l bon pou ou, wa wè. Kèt mesye, jan bagay la kanpe la mesye, ah non, sanble boutèy sa, li frajil wi. Jan map gade la boutèy la pa fasil non. Ae, e kounya men madanm nan pa la, li poko vini la, bon kote li ye la? Kèt mesye, humm. Ayayay, bagay la vrèman move la wi nan menm. Kèt mesye, bon sa m pral fè la menm hein mezanmi? Ayayay. Kounya m an toumant wi avèk kòm la. M an toumant wi avèk bagay sa. Kèt mesye, bon kot madanm nan? Kot madanm nan? Mwen poze son Dayana chérie aswè a. M tande m pa bon, m ap konnen si se vre si m pa bon. Paske aswè sa gade. Baton! Tout tan bourik nwa pa ranni m p ap lage. Wouy! Ay manman! Epa!